Mwen poko janm ka fè son. Ou konnen bèl, ou konnen m deja, mwen m pa gen son pou ti gason sa, m pale w deja. Menm ke sa, men sista ou konnen mwen avè w nou zanmi, men akoz ti gason an pa ka èdmi avè m pou sa, paske mwen menm avè w, ti gason an vin jwenn mwen menm avè w, e non plis pou mwen menm m pa ka abandone w pou ti gason, e m p ap janm abandone ti gason an tou, nan yon fason, ou pa konprann non? Serye sista? Ou pa vle kwè? Ou pa fè m pa zanmi w ankò wi. Non, n ap toujou zanmi cheri, pa gen pwoblèm, non. Epi pa bliye, ou te di w ap moutre m ti bebe sa, m ap moutre w jodi an. Ah, ok. Depi m wè m ap moutre w, dakò? Ebyen, ok. Men dakò, wi, M ta pran lari a la pou mwen jwenn yon moun ki ta ban m yon minit pou m ta wè si m ta fè yon dyaman la. Se m santi m raz anpil wi. Ban m de twa senk. Tèt chaje, konnen kòman bagay yo ye. Epi lè pa banm matche la, si m te kontan ti patnè a la t ap byen kontan. Kisa? Si m te kontan ti patnè a la t ap byen kontan. Veye w tande. Ebyen, vle pa vle, kèt, men ti patnè a. Ey, ban m di w. Ey, ti nèg la m pral moutre w la. Wè mwen menm? Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, mwen Jezi. Fè sa w di m di bonswa. Ok, ok, kòman w ye? Anfòm? Ou wè m tou deja pa gen bèl lè ansanm. Ou wè? On segonn m ba w la, tande. Ou wè mesye sa, m pa menm gen bèl lè ansanm avèk li. Pa gen pwoblèm, On segonn. Ok, ay pa kite m vin rale w la, paske m ap pran tèt mwen, m ap frape nou de ansanm. Dakò, èske m ka ba w minit la oubyen m ka Rele mwen silvouplè. Ban m nimewo a. Ok, 829. 829. 843. 843. 95 16. 95 16. Ok. Apre sa, kòman sa ye menm? Kòman pase semèn nan? M anfòm, Jezi, m dakò pou mwen. Ok. Sa vin enpòtan pou m te kapab di sa. Konnen depi lè m fin rankontre a, malgre m pa t gen telefòn, sa vin ap boulvèse lespri m anpil. Paske m pa ka tann ou, m pa wè w e m pa ka pale ansanm avè w. Mwen menm tou, depi lè m fin wè w la, jis m rive lakay mwen, m ap panse, m ap di bon, fason m wè w la, epi tou, m jis santi m nan ti. Tèlman m ap panse ansanm avè w, bagay sa yo, m te just vle fè w yon ti sipriz pou jodi a, men m pa konnen si w ap asèpte m, paske m vle fè w yon sipriz jodi a. Kòm zanmi an pa la, li fè ti vire, li ban m yon ti minit pou m pale, pa gen pwoblèm. Se vre? Ou ka fèmen zye w? Fèmen zye w. Fèmen zye w. Sista, Bondye beni w anpil, anpil, anpil. Mèsi. Mèsi. M kontan paske w aksepte. Mwen menm tou. Se vre? Wi. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. M trè kontan kontan wè w la. Malgre granmoun nan pa la, m sezi paske m pa kwè l t ap ban nou tout lòt tan sa. Se sa, m kontan w ap pale. Bon, m remèsye w anpil. E kòm li jalou anpil tou, m pral montre l yo la, l ap sezi. Se vre? Wi. Bon, m pa konn si sa deranje l bagay sa yo. Bon, jis l ap deranje l, l ap resiye l paske l renmen l. M pa fache. Tèt chaje. Bon, ban m yon ti chans non, sista. Bon, jete bagay yo nan men. Ale, kite m al pran kò m nan. Mache, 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 kite m sa, mache. M pa janm ka jwenn li, m pa janm konn kote l ye, l ap mache dòmi kay an kay, m pa konn kote l ye. Fò m met pye m deyò jodi a kanmenm pou konn kote mari m ye, mesye. On pitit nan men m bezwen lèd pou m achte, mari m pati nan kay la, m pa konn kote l al. Fò m soti pou konn kote mari m ye, fò m soti pou m konn kote mari m ye jodi a. Bon, di m non kòman sa ye pou mwen. A konnen men, bagay yo pa bon pou nèg menm. Bagay yo pa bon pou nèg. E madanm mwen, mwen madanm mwen, sa fè konn sa nan tèt mwen menm sa ap manje m, konn kisa m fè menn, e avan yè menn, bon, madanm mwen te la. Yon ti dam ke ou renmen anpil bagay sa yo, ke fò ou ta. kite madanm ou pou ta ansanm avè l. Men fò w ta fè m wè l anvan ke m ta ba w yon konsèy de sa, fò w ta fè m wè l. Bon, gen de pafwa yo konn la, y ap, bon, sa jan, yo toujou konn ap pase pou monte, pou desann. Trè byento menm nou pa pale konsa la pou epi li pase la. Ou anfòm? Kòman aktivite yo? Depi lòt jou, depi m te fin rankontre ansanm avè w la, m pa janm wè w ankò non cheri. Mezanmi, nou pa janm. Non, cheri, pa mezanmi, cheri, m ap deja bon pa konn sa. Wi, se anfòm, kòman aktivite yo? Ti gason sa t ap pale m non. Wi men, bon, se li menm, se yon ti dam mwen renmen anpil men, bon, gen de pafwa lè m chita menm, bon, m ap manje nan kò li, se kòmsi m pa ka manje, m pa ka manje. Ah, ok, dakò, dakò, n ap pale talè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon, cheri, vire kòman ou pa ka ban m nimewo telefòn ou paske. Waw, dakò cheri, mèsi, mèsi. Mwen si tèlman ke renmen sa, paske depi lòt jou, depi m fin rankontre ansanm avè w la, donk, kè m pa an pozisyon menm, paske gen de pafwa, m chita konsa, m ap manje, m pa gen de manje ak nan tèt mwen, lòt avè w menm m ap pase. Oh, m ap poze yon ti kesyon tou. Ou pa gen madanm? Non, m pa gen madanm paske depi chak pafwa m ap mache, bon, anyen menm pa nan tèt mwen, bon, gen de pafwa m chita, bon, m pa konn èske yon ti lè konsa èske ou ka envite m, èske m ka al lakay ou, kounye a ou menm ki ka mete m klè kòman èske t ap fè w plezi ou si l pa fè w plezi. Gen de fwa, gen de fwa ou kwè jenn gason ap koze ansanm avè w, lè fini yo ka di yo gen madanm, lè fini yo gen madanm, mwen m pa vle pran nan de. Non cheri, pa di sa. M ka di w trè byen paske gen sa konn fèt. Aktyèlman sa konn fèt vre men se pa mwen menm. Jodi a ou ka di ke m renmen w. Gen moun ki chwazi ke yon moun ke li renmen se nan jwèt. Dakò cheri, di m nan ki jou nou kapab pase lakay ou pou nou ka fè ti dyalòg paske nan moman an la nou nan lari, di m nan ki jou k ap posib pou ou. Ah, lè m rankontre w ankò, m ap ba w randevou yon lòt fwa. Ah, ben ok, dakò cheri, pase bòn, pase bòn jounen. Dakò, babay cheri, babay. Monchè, ou fè m pran anpil tan wi menn. Non monchè, m pa pran tan non, di m non kòman w wè ti dam nan pase ti dam sa m ta pale ansanm avè w. Ti dam sa w t ap pale a menn. Ti dam nan bèl, ti dam nan byen kanpe menn. Ey, ey, e bagay pou w pa fè papa. Ou wè sa m ap di w la, m ta pote yon konsèy pou w se vre, men pa bliye w gen madanm menn. Lè w gen madanm nan kay bagay, gen bagay sa yo, bagay sa yo pa pou fè yo menn. Tout sa w di a se vre, men lanmou an se pa mwen menm, se lanmou, lanmou k lèkòl. E madanm ou, e madanm ou, kisa w pral fè kounya la? Ah ben ok, dakò, m pa gen pwoblèm. N ap gentan pale, n ap gentan pale. Gade, gade, gade men. Jere bagay yo papa. Kisa misye ap di m la menn? Gen lè nèg patnè a di l zanmi w, ou rankontre ansanm ak patnè w ap esplike de pwoblèm ou, tande sa l di. Sa met nan tèt mwen, konn afè fanm nan. Se kisa pou m fè, malgre gad jan ti dam nan byen apresye m. M poko fin pale avèk ti dam nan menm, li tou rale l nan men m. M ap priye Bondye. M pral mande zanmi m nan konsèy, m konn kanmenm l ap ban m yon konsèy kisa pou m fè avèk kisa pou m fè. Paske m renmen ti dam sa twòp. Ti dam sa, si pou m elimine l pou m gen ti dam sa, m ap elimine l. Paske m wè l kanpe pou l ban m pwoblèm. Men m ap tann zanmi m nan, m konn fò m wè zanmi m nan kanmenm. M ap tann li vini pou mwen. Kèt, gade gade patnè m nan mesye. Oh, sa k ap fèt patnè pa m? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kòman sa ye menm? Kòman sa ye? Monchè m di fò m pase lakay ou a la pou mwen si m ap wè w menm. Ah, koze la m toujou poze m mèt la. E la m toujou poze m, frè. La m toujou poze m. E sa k gen menm? Ay, m santi bagay yo pa bon pou jodi a non papa. Ah, ou pa konnen menm. Ti dam nan k ap vrèman ban m pwoblèm menm. Paske di li nan men m dakò. Mwen tèlman kraze avè l monchè, m te ka di w anfen. Mwen tèlman kraze avè l, m tèlman santi sa fè m plezi tou. Men lòt ti konn lòt ti dam nan, non, li te pale m non. Jedlin ap ba w pwoblèm toujou men? Jedlin, Jedlin vrèman ap ban m pwoblèm. Men kòm ke m konnen se ou menm ki toujou zanmi m nan ki nenpòt ka sikonstans. Men ti dam sa, m gwo plan pou li. Ya, di m non. M vle elimine l pou m gen lòt tifi a. Monchè, m ap di w, ou wè nan lavi a, Pa koute lanmou pote w ale pou l fè w fè nenpòt aksyon. E ki vle di tout sa ou wè ki parèt devan w difisil sof priye Bondye, mande Bondye yon chanjman. Gen moun ki di w a si l pa konvèti l mande Bondye yon bagay Bondye p ap fè l. Ou gade, ou mèt pa konvèti, ou ka mande Bondye yon bagay, li fè l pou ou, paske Bondye p ap janm kite yon bagay ki pou pote w ale, pou pote w ale depase. Jis mande Bondye pou l fè w yon favè epi si se li ki posib pou mennaj ou, Djelina ap mennaj ou kanmenm. Oh wa sa vrèman fè pou mwen. Tout wa de kalwa la, mwen ka di w, si m pa t jwenn sa la, m t ap reflechi nan tèt mwen, mwen ta di e zam mwen m te ka pran la pou m te pati dèyè l, pou m te kapab elimine l. Paske m te ka di w monchè, ti manzè vrèman tripote m. Rezon ki koz ou konnen sa k plis ban m pwoblèm nan? Sa k vin plis ban m pwoblèm nan, ou konnen, nan moman an m pa gen mennaj mwen. E sèl ti dam nan ki te ka ban m yon ti dyalòg, kèk pafwa m kapab sipòte. Kèk nan moman kèk sikonstans ou ye, fò ka jwenn yon moun ki pou toujou ede w. Men li vle ede m nan lòt ti dam nan pa vle ban m chans mèt la. Konprann, ou kapab konprann sa k ap tiye m nan, fyèt mwen. Monchè m konprann ou se vre men pa bay tèt ou pwoblèm ki vle di li menm menm jan ou wè lap fè w pase mizè la demen si lap jwenn yon moun fè l pase mizè paske lavi a gen revè lavi a e konsa l ye ou konprann sa m vle di w lan menm jan li ap fè ti dam nan imilye w konsa tou l ka jwenn yon nèg kap imilye l tou ou konprann e konsa lavi a ye brother pa bay tèt ou pwoblèm pou sa Kite m reflechi sou sa w di m nan, m ap konn sa m ap fè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non men ok patnè. Men tande, tande, tande. Ya ok, ta byen. Tande, m ap reflechi sou sa. Waw. Sa misye di m nan, m pa ka konprann. Men, ok, m pral pran yon dezyèm chans, yon twazyèm chans. Si l toujou fè m sa menm jan, swa m tire l osinon m bay Djelina vag. Men tout bon pou bon pou mwen, se tire m ta tire l. Si l pa vle chanje, swa m tire l osinon m bay Djelina vag. M ta fè sa. M ap al chache jan m kapab elimine l, m ap elimine l. Daprè pwoblèm ki pwal gen la, sa m wè a, sa m panse a, genlè si Jedlin pa kite frè Naldo pran Djelina, sè Jedlin pwal gen pwoblèm.